Bonjour et bienvenue. Se pastè Muscadin, e antanke sektè evanjelik, antanke sektè evanjelik, n ap pwone lapè. Bay popilasyon verite, kisa ki gen antre nou, paske n ap pwone lapè. Kisa ki gen antre nou, antre nou? Nou se granmoun, pa gen anyen antre nou. Twa konferans san pastè Muscadin. Nou jis granmoun, pa gen anyen antre nou. Sa vle di avan, lè nou te ansanm lan, nou te timoun. Non, pa t timoun. Yon nèg ka chwazi pran desizyon ki di jodi a. Ki desizyon w pran? Ok. Te m reponn kesyon. Nou pa nan twa kote, nou pa nan twa kote. Te m reponn kesyon. M ap poze kesyon pou popilasyon an, paske. Ok. Te m reponn li. Mouvman se yon mouvman apolitik. Apolitik. Pastè Muscadin pran desizyon li kandida a la prezidans. Imedyatman, nou di n ap fè mouvman an, men se yon mouvman apolitik, n ap rete zanmi, men paske li kandida a la prezidans, li pa ka ladan l. Paske nou pa p pote yon kandida. Vwala, mèsi bokou. Mèsi bokou.